Èske ou te konnen ke avèk yon senp klik, byen fasil, yon moun ka pirate tout apèl w ap resevwa sou telefòn ou? Avèk yon senp kòd, yon moun ka tande tout sa w ap di nan yon apèl ou resevwa. Nan videyo sa, nou vin prezante w kijan moun nan fè pou li aktive l, kijan pou verifye si yon moun aktive l sou telefòn ou, e kijan pou dezaktive l. Pou yon moun pirate apèl yon moun, li sèlman bezwen pran telefòn moun l ap pirate a, epi li antre sou li etwal etwal 21 etwal nimewo telefòn pa l epi dyèz. Kounye a si ou menm ou ta vle verifye si yon moun pirate apèl ou, w ap nik antre sou telefòn ou an, etwal dyèz 21 epi dyèz. Si ou konnen ke yon moun ap espyone apèl ou e ou ta renmen dezaktive l, w ap senpleman mete sou telefòn ou an dyèz dyèz 002 dyèz. Mèsi paske ou t ap gade videyo sa, pa ezite kite yon like epi abòne w.